Ey, medam. M pa gen anyen avè nou non, men se jis sa n ap fè a m pa renmen l. Kòman nou fè gen kran konsa menm? Tande byen wi peyi a. Humm Kòman nou fè gen kran konsa? Nou konnen nou ansent. Tout besti nou yo konnen nou ansent. Lekòl pral ouvri la, nou wè paran nou ap fè sa l konnen pou l prepare pou nou. Nou kite l enskri nou, nou kite l achte l inifòm, nou kite ap prepare nou, obligatwa kite ap. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Nou pa ka gen kran pou nou di paran nou nou ansent. Nou mechan medam nou mechan. Nou mechan. Nou ansent nou konnen bit la pa pou nèg la. Nou kite l ap okipe l. Waw. Nou kite nèg la ap okipe bit la timoun sa yo. Yo manje, yo bwè lèt, yo sal daypè, vire tounen pou ap chanje daypè sou yo. E nou byen konnen. Kisa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? Nèg ki ofisyèl nan relasyon an pa li k prefere. Men nou gen kran medam. Mezanmi, sa k fè fanm ayisyen, sa k fè nou gen kran konsa be medam, medam be fanm ayisyèn mwen yo. Sa k fè nou gen kran konsa? E pa sèl fanm ayisyèn non. Fanm yo menm wi. Sa k ban nou tout kran sa menm? M ta renmen konnen. M ta renmen konnen kote n jwenn kran sa. Franchman, m ta renmen konnen. M pa gen anyen avè nou non, men nou gen twòp kran mwen papa. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo.